Anpil moun pran pou yon jwèt lè nou pale de finans pèsonèl. Poutan nan lavi yo, yo bay plis enpòtans avèk tout lòt bagay sof finans pèsonèl yo. Poutan, se yon bagay ki ta dwe genyen yon aspè de vi e de mò. Poukisa? Li ta dwe gen yon aspè de vi e de mò paske sa kapab chanje lavi w si toutfwa ou menm ou ba l enpòtans, si toutfwa ou pote atansyon avèk vi finansyè w. Li kapab gen yon aspè de mò paske sa kapab touye w oubyen fè w soufri finansyèman. Donk nou pa pale de lavi byolojik, byen antandi m panse w ap konprann. Li trè enpòtan pou ou genyen zye w fikse sou finans pèsonèl ou. Donk se yon bagay ou ta dwe bay anpil enpòtans. Youn nan gran envestisè ke nou toujou swiv, e anpil moun pran kòm egzanp, kòm yon modèl ki se Warren Buffett. Warren Buffett di ke nan yon entèvyou li te genyen, li di ke premye prensip li, Premye prensip li se konsève lajan li deja genyen. Ann di pa egzanp w ap travay w ap touche 1000 dola, donk premye prensip, lè prensip sa pa aplike, li ta dwe konsève plis ke w kapab nan 1000 dola sa. Ok? E Buffett di dezyèm prensip li se respekte premye prensip la. Donk m pa konn si w konprann enpòtans anpil envestisè bay avèk finans pèsonèl yo e ki fè yo rive kote yo ye jodi a. Donk, enpòtans ou menm pèsonèlman ou ta dwe bay avèk finans pèsonèl ou. M pa pral di l dwe jwe wòl santral nan lavi w oubyen l dwe gen premye plas nan lavi w, men li ta dwe gen yon atansyon soutni si ou menm ou ta vle rive pi lwen nan lavi w. Jodi a nou vle pale de epay. Kòman ou kapab epanye? Kòman ou kapab, tankou jan nou sot di Buffett te di a, kòman ou kapab rete plis nan sa ou rantre kòm gen, swa pa mwa, swa chak 2 semèn, swa chak 3 mwa, kòman ou kapab rete plis nan kòb sa, ou kapab kenbe plis ke ou depanse. Gen yon prensip ki se 50, 30, 20. Donk règ sa, m gen pou m pale plis de li nan lòt videyo n ap genyen yo. E sa k fè n ap di w si sijè sa se yon sijè ki enterese w, pa bliye abòne avèk chanèl la. E sitou, peze sou ti klòch notifikasyon pou w pa pèdi youn nan videyo n ap gen pou nou lage yo. Règ sa ki se 50, 30, 20. Se yon règ ke yon pwofesè inivèsite isit nan Etazini te envante e nou pral detaye l pou ou sou chanèl sa. N ap ba w yon ti pwent nan videyo sa paske nou pa vle fè videyo a twò long. 50, 30, 20, 50 se sa ou bezwen pou viv, nesesite de baz yo. An palan de kòb pou peye kay ou, kòb pou peye machin ou al travay la, kòb pou peye kouran, kòb pou peye dlo, telefòn, kòb pou manje. Donk, tout sa yo fè pati de 50 pousan nan income ou oubyen nan kòb ou rantre chak mwa oubyen chak 2 semèn. Lòt 30 pousan an, li dwe fè pati de sa ou menm ou vle kòm dezi. Donk, ou ka itilize 30 pousan sa pou fè tèt ou plezi. Pa egzanp, sòti, al nan restoran, al nan sinema, pa egzanp, ou ka itilize 30 pousan sa pou fè pati sa. Donk, sa vle di 30 pousan de income. Lòt 20 pousan an, li se 20 pousan ou dwe pran nan kòb ou antre chak 2 semèn oubyen chak mwa, oubyen chak 3 mwa. Ou ta dwe pran kòb sa pou envesti oubyen pou mete l nan yon saving account. Kòman sa fonksyone? Ann di ou touche 1000 dola pa mwa. Donk gen moun nou touche plis, nou kwè ke nou touche plis, donk se yon egzanp. Ann di nou touche 1000 dola pa mwa. Nan 1000 dola sa, w ap retire 50 pousan nan 1000 dola sa pou reponn avèk bezwen de baz ou. Sa vle di, ou tou pran 500 dola ladan l, ou konnen nan 500 dola sa w ap peye kay ou, nan 500 dola sa w ap peye machin, nan 500 dola sa w ap peye dlo, w ap peye kouran, w ap fè tout bagay sa yo, w ap peye telefòn. Donk se yon egzanp, nou konnen 500 dola pa ka fè tout sa m ap di la yo. Lòt 30 pousan an, ou kapab itilize l pou dezi pèsonèl, oswa pou sòti, al nan restoran, al nan sinema, fè tèt ou plezi. Achte yon bèl rad met sou ou, tou sa. Lòt 20% an, se li menm ki pa dwe negosye a. Se sa ou menm w ap itilize swa pou mete nan saving ou, pou mete nan yon kont depay. E se rezon sa a nou pral montre w ke sa genyen paske otomatikman w ap viv, w ap fonksyone, ou bezwen genyen yon kòb sere yon kote. Poukisa w bezwen genyen yon emergency fund? Si toutfwa ou pèdi travay ou, w ap bezwen gen yon fund ki kapab reponn avèk bezwen de baz yo, avèk menm 50% sa nou t ap pale a. Si toutfwa machin ou an pàn, w ap toujou gen bezwen, ou ka toujou pran nan saving account sa pou reponn avèk bezwen ou. Donk pi devan, nou pral pale de kòman ou kapab build yon emergency fund. M pral montre w kòman ki trè senp, ki trè fasil pou m wè kòman ou kapab etire 20% sa chak paycheck ou. Sa ki pi enpòtan ant 50, 30 e 20 an? Ou pral di m 50 la paske se li menm ou pral itilize pou viv, pou tout bezwen de baz ou yo. Sa, ou gen dwa pa ka jwe sou li, ou gen dwa pa ka negosye tankou ou pa ka retire sou li. Men nan 30% an, ou gen dwa fè yon sakrifis nan 30% an, si ou menm ou se yon moun ki ta vle save plis kòb, si ou se yon moun ki ta vle epanye plis kòb, ou ka retire nan 30% sa, olye ou fè 50, 30, 20, ou gen dwa fè 50 pou bezwen de baz yo, ou itilize 30 lan pou save oubyen pou epanye 30 lan, e 20 an, ou akomode kò w yon fason ou itilize 20% sa pou w fè tèt ou plezi. Donk, gen yon mouvman ki rele FIRE, donk nou pral pale plis de li nan lòt videyo nou pral lage yo. Se yon seri de moun k ap travay e ki chache save oubyen epanye maksimòm ke kòb ke yo kapab pou yo kapab retire trè jèn. Donk, ou gen dwa wè, ou menm w ap travay pou al retire a 65 an, pou al retire a 67 an. Poutan, gon moun li menm, li rive li retire, li gen dwa fè menm kòb avè w, li gen dwa gen menm income avè w. Li menm li rive li retire a 50 an, li ka rive retire a 45 an. Rezon an, se paske nan menm règ sa m ba ou a, li itilize plis kòb pou li epanye, swa anndan epany sa a, ou pati gen dwa al nan saving, ou pati gen dwa ale nan envestisman. Donk, pi devan nou pral wè aspè envestisman, paske pou envesti m toujou konseye moun ou bezwen genyen yon emergency fund, paske kòb ou envesti pa dwe kòb ou dwe gen je sou li pou viv oubyen pou depane w si w gen pwoblèm. Donk, se rezon sa fè w bezwen swiv nou sou chanèl sa. Youn nan bagay ke m renmen avèk règ 50, 30, 20 an, se paske li trè, kòman m ta di sa, ou kapab jwe sou li. Ok? Li depan de ou menm kisa ou vle, ki objektif ke w bay tèt ou pandan 5 an, pandan 10 an, pandan 20 an, pandan 30 an. Men, règ sa, ou kapab adapte l avèk lavi, ou kapab adapte l avèk objektif ou, ou kapab adapte l avèk vizyon ou. Tankou mwen menm, mwen adapte l avèk vizyon pa m, m pa fè 50, 30, 20, m fè l nan fason pa m. M ta renmen ou pran règ sa, ou vire l, ou fè l nan fason pa w. Ou ka toujou kenbe 50 lan pou bezwen de baz yo, men 30% an, toutfwa ou ka jwe sou li, m konseye w jwe sou li pou kapab epanye plis, pou kapab envesti plis. Pa bliye tout kòb ou envesti, se yon lòt ou menm k ap travay pou ou. E m ap toujou di sa, e m ap di w sa kounye a tou, kòb ou gen plis fòs pou l travay pou ou, li pi entèlijan pou l travay pou ou ke ou menm. Ok? Donk, pa bliye règ sa. Pa bliye règ sa e nou pral devlope l pou ou plis toujou. Nou pral eksplike w nan pwochen videyo nou pral genyen ki bò règ sa sòti, kòman ou kapab aplike l, kòman ou kapab, kòman m ta di sa, kòman ou kapab adapte l pèsonèlman avèk vizyon w. Si w se yon moun ki ta vle retired bonè, si w se yon moun ki ta vle envesti plis kòb, swa nan real estate, swa nan stock market, m pral montre w règ sa kòman li kapab sèvi kòm yon pyè angilè pou finans pèsonèl ou, e l kapab chanje lavi w e menm chanje lavi moun ki nan antouraj ou. Pa bliye non pa m se Doigt Richard Dada. Mèsi paske w gade m.